ka konprann sa, alò kòm pastè Jacques ki nan fè l. Men pou donè legliz la, m kapab di w, se mwen ki gen sa yo nan men m. Bagay sa yo e mwen ki toujou esplike yo. Kòm li te jwenn ti tan l esplike w de kèk bagay, bon. Antoulèka, m te gen m te vin avèk ou pou m apresye w, alò m vrèman apresye w. Apre sa, m pa konnen si w ap viv ak fanmi, kòman sa ye menm? Wi, m ap viv ansanm avèk fanmi mwen. Ah, ok. Bon, kòm li te di m sa tou, li di m se pa li menm ki reskonsab pou sa yo, pou sa l t ap di m yo. Men, ou konnen se pastè. Fòk li te di m sa. Ok, bon. M p ap twò reyèlman rete non. Alò, m felisite w anpil. Epi tou, bon, m pa konn si se timoun Ayiti yo ki konsa. Ou konn danse anpil. M felisite w. Ok, mèsi. Bon, m p ap rete non. Alò, pase bòn apremidi. Kòm se mwen ki te envite w, m pa sèlman rete la paske bò isi a pa fin nòmal. Dakò? Ebyen, dakò, bye. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, sa sèvitè a bezwen? L ap di m konn danse. Bon, ki panse l menm? Monchè Fritz, ou konn poukisa m rele w la? M pa konnen non. Monchè, ou wè ti dam ki t al vizite legliz la? Mwen menm ak Mike t al mennen l lakay li a. Sa l fè? Monchè, avanyè m wè ti dam nan, matant li mete l deyò menn. M pran l mennen ka pastè a. Paske madanm pastè a m jwenn lòt bò a. M mennen l lòt bò a. Kounye a, m fè madan pastè mete l lòt bò a pou m ka ansanm avè l. Paske Mike te fou pou l te pran ti fanm nan nèg. Hein? Te fou pou l te pran ti fanm nan. Men sa e nan men m pou l ye. Sa w ap di konsa? Ou fè tifi a al kot madan pastè a pou w ka ansanm avè l? Kòman sa? Ou menm ansanm avè May menm? Se pou sa menm n al legliz la? Pou fanm? Madan pastè, ou gen m soti jodi a, chyen te pa voye fanm nan soti. Wi, ou te di m sa avan. Ok, m gen m fè sa. Kòm m wè lè a ap avanse, e li deja fè 11 è, m panse li talè konsa. Fòk ou prepare bagay mwen paske ou konnen m ap soti m p ap vini jodi a. Ah, ebyen ok. M sonje te pale de sa ansanm avè m deja. Wi, paske konnen yo fè m konnen wi pou la premyè fwa m pral nan zòn nan, m poko konn zòn nan, yo fè m konnen li lwen. Epi tou ou konnen e pastè a nou rekonèt lontan, lè fini tou legliz mwen an avèk legliz li a se yon sèl li ye, epi ou konnen se li menm ki pastè jeneral, sa vle di gen de fason, e si yo bezwen èd mwen, fòk nou ka pran M te gon bagay pou m di w. Alò, pastè, depi avanyè m te gon bagay pou m te pale ansanm avè w. Li pa reponn, li pa reponn pastè. Monchè, May pa ka gen madanm ni, hein, misye gen fanm gwòs, kounya la pou l vini pou l ta pran ti fi sa, mwen menm m pa gen fanm mwen menm, e fanm mwen pou l ye monchè, sa w ap di konsa. Ah bon, May gen fanm gwòs epi l ap jwe mizik legliz la konsa? Eh pastè e konnen l pa konnen wi sa misye ap regle, e de twa fanm nèg sa ap fè nan legliz la wi. Ou pa konn sa May fè lòt jou? Kisa l fè? Esplike m monchè. Lòt jou m wè misye ap moute konsa menn. Lè m gade m wè misye ap kouri vini menn. Kouri, kouri. San rann kont. M pete kouri dèyè misye menn. Lè m pete kouri dèyè misye menn. Lè m ap di misye sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen. Li pa vle di m. L ale. Apre sa, lè m vin wè misye ankò, se ri misye ap ri. Kisa k pase misye menm? Se ti fanm sa w ap di a menn. Misye pran ti fanm lan, ou chonje lè l t ap di w ann ale ansanm avè l lè w pa t ale a? Lè w wè, non, lè l t ap ba w pawòl lè w t avè ti fanm lan pou w te rete a. Li te di w t ap pase yon kote a. Enben se avèk ti fanm sa a. Li te, li pa t vle pou w ta ale tou. Kounye a li te pran ti fanm lan, li te akonpanye ti fanm lan. Kounye a lè l rive anba a, gen de nèg ki wè misye apre l fin kite ti fanm lan. Kounye a la nan pale, nan pale, m pa konn sa k pase yo. Nèg yo pran gita nan men l, lè fini baton. Men misye esplike m tout bagay. Okontrè, se pastè m poko jwenn, depi m jwenn pastè, m ap esplike l tout sa misye di yo. Ay m te di misye pou l te jere m, li pa jere m. M ap di pastè a sa wi. Avanyè, pandan m ap sot nan jèn, m kwaze ansanm avèk Fedson, byen prese, se yon pou l ta fouye l. Men, fason m wè a, fason li wè a, li di m, li wè Ti Gele yo gen yon gita nan men yo. Ti Gele yo mande l, y ap fè bwas ansanm avè l pou yo vann li gita. Men fa ansanm avèk de Ti Gele devan la. Bon, madan pastè, e fòk mwen di w sa. Alò w konnen nou pa ka jije moun konsa, e nou pa vle peche an aksyon. Sinon, ann kite je nou ba nou. Alò m pa di non, se pa gita non. E m ap chache jwenn avèk May pou m konnen, paske nou gen yon pwogram ki pral kòmanse. Nou gen yon pwogram ki pral kòmanse. E menm pastè sa m ap soti ansanm avè l la, li envite m ankò nan yon lòt pwogram li genyen. N ap tou soti bwa pawòl avèk mizisyen. Fòk May ale kanmenm. Ou konprann? Fòk li ale paske ou konnen nan legliz la se May ki pi bon sou kòd la. E donk li pa ka ale avèk lòt moun ankò. Sa vle di ou konnen, nan peyi a anpil bagay sanble. Mesye yo ka gen yon gita ki sèvi avèk gita pa nou an. Li petèt se pa li menm. May pa t ap janm pran gita legliz la pou l ta vann li ni pou l ta fè moun kado l non plis. Ou konprann? Asike ann pa jije yon moun san ke nou pa wè, san rann kont. Ann chache jwenn avèk May pou n pale avè l pito pou n konprann, pou n konnen èske se gita vre non. Epi pou n pa nan fè pou n pa nan peche. Ou wè sa m vle di? Monchè, menm vòlè sa yo, m jwenn avè yo avan e avèk gita sa. M sezi! M konnen misye vann li vann yo wi. Tèlman misye bat mouda l, e touye pou yo te touye l pou m te tou gen fanm nan. Ou pa ka di sa non sèvitè. Mwen menm mwen m pap gen fanm mwen menm. Sa n al fè legliz moun yo menm? E de fanm n ap mache legliz la? Se pa dèyè fanm. Men si lè m rive pou m gen fanm, ou pa wè men, laj m ye kounya m pa ka nan laj m ap grennen. Fò m gen fanm. Nèg la gen madanm li deja, l gen nenpòt plizyè fanm gwòs pou li. Kounya la si m kite ti fanm sa ba li, mwen menm m ap ret pou kò m nan legliz la. Bondye wè nou. Ou konprann cheri? Wi m konprann. E ankò, Fedson t ap esplike m yon lòt bagay ankò. Li di m konsa, ti dam ki t ap fè l vizite legliz la avan yon kontèks legliz la. Li te ansanm avèk yo nan wout la ansanm yo t ap fè wout la. Epi, misye kouri dèyè l. Misye fè l ale pou l ka regle koze ansanm avèk tifi a e li gen li deja gen bòs li. May, Wi. Monchè, kòm ou konnen avan li te pouse m, li te fè m ale. Men sèt fwa si, si m jwenn misye anlè ka madan pastè a, san ap koule. Enben, ou pral batay pou fanm? Ah ah! Pou fanm sa nèg, m prè pou m fè nenpòt bagay. E poko, poukisa w rele m la? Komisyon te ban m ou vin ban m la oubyen kòman? Esplike m non. Monchè sa nèg la ap fè a m pa ta ka rete konsa. Fò m ta di sa. Monchè kòm pap gen kontwòl sa. Monchè, konsèy mwen pou nou, si nou vle fè yon bagay serye, priye tande. Sèl sa m te ka di nou. N ap priye men fò nou gen fanm nan. Nou tout kanpe sou chalatan legliz nou. Monchè. Antouka, degaje w. Mwen m bezwen wè pastè a la paske m bezwen esplike pastè a kòman gita fè peyi. Monchè kòm n ap fin ta. On lòt lè, n a tounen pale sou sa ankò, tande. Pase l fin aprèmidi la, lè sa e lè pou n al lakay nou, n ale. Kounye a, ou pa pral legliz la? Ki afè legliz sa, monchè? Sa w ap di konsa? E mwen ale nou sèvitè. Men sèvitè. Pastè, alò, sa l di m yo, m pa kwè nan yo. Paske, m pa konn moun k ap pran pawòl yon moun ap di m. Se lè m wè a de zye m, lè sa pou m konnen. Kòm. Se di yo di. Ebyen se sa m fè w konnen sa. Lè se kretyen ki di l li, fò w konnen tout bagay. Paske lè w konn tout bagay, fò w konnen tout bagay. Kòman bagay sa, kiyès ki di w? E si w pral poze kesyon, w ap di, ah, m pral voye tèl tèl kesyon, paske m konnen nan verite a, nou pa ka di tèl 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 bagay, mwen vin jwenn yon bagay, men nou pa ka yon seri de bagay, e nou gen bagay nan men nou konnen trè trè byen. Bon, m te mande, m te di bon, sa mande yon reyinyon pou nou rekonsilye legliz la pou nou pale de sa. Li di pa gen pwoblèm, l ap la, paske se a 2 jou li di l ap pase. M te vin ale, bon, m pa konnen poukisa. Ou konn kisa ladan, ou konn sa Bib la di de li? Ou konn sa Bib la di de legliz la? Si yon moun fè yon bagay, ou rele l a di ou pa kontan avè l, li pa tande, premye ou pa tande, ou pa tande, ou kapab pale avè l nan foul, si ou pale avè l plizyè fason a plizyè moun li pa tande, ou ka voye l nan foul, apati de la ou kapab fè sa pase pa legliz la an piblik, e legliz la va pran sanksyon. Kidonk, m ap rele frè Mayen pale ansanm avèk li. Si toutfwa li pa chanje, si bon verite, si se vre tou li pa chanje, e nou te pale ansanm avè l, e komite de sila pale ansanm avè l, e li pa tande, alò n ap oblije e mete piblik la kòrèkteman okouran de sa k ap fèt, epi nou bay sa tou, ou konprann? Paske nou pa ka ba yo an dezalòd, fòk nou ba yo an lòd, paske n ap preche yon levanjil ki pou mennen moun nan syèl. Sinon, nou pa preche yon levanjil pou fè moun sou tè a. Non, n ap preche yon levanjil ki pou al nan syèl. Alò, depi w pral sòti, lè a ap avanse, m ap kite pou ale. Wi, ou te gentan fè Wi, m te gentan. M te wè w legliz la ti cheri, kòman w ye, w anfòm? Mwen byen wi, gras a Dye. M fenk vini legliz la wi. Ah ok ok. Bò isi a w rete? Aha, m rete pi wo a. Ok ok. Mwen menm ou konnen m fè w pase. Mwen menm ou konnen m fè w pase bò isi a, m rete pi wo a, kay madan pastè. Apre. Waw! Bagay yo pa bon pou mwen menm non. Bagay yo pa bon pou mwen. Jan mwen ye la, menm pastè se li k konn sipòte m. Men, nan moman la menm pastè genlè pa gen kòb. Pastè pa banm kòb menm menm ditou. E bagay yo pa bon pou mwen. Jan mwen ye la genlè e kot pastè pou m ale wi. Paske jan mwen ye a, m ap kite peyi a. M gon frè m ki Sendomeng, m pral jwenn may Sendomeng. Paske m pral di pastè m prale a tout madanm mwen, m pral jwenn yo. Ban m al kot, ban m al kot pastè. Ak ki moun w ap viv? Ah, m ap viv avèk manman m ak papa m. Ah, ok, se byen sa. Men mwen, ah, ok, se byen sa. Men mwen menm m t ap viv avèk yon matant mwen, ou konnen pwoblèm sitiyasyon lè w vin Sendomeng, se yon sèl fanmi ou genyen, li mete m deyò, kounye a m ap viv ka madan pastè. Men fò w fè anpil pridan nan legliz sa paske w konnen ti mesye sa yo sou moun anpil, paske gen yo de a ki te tèlman ap ban m pwoblèm premyè jou yo wè m yo gentan ap koze ansanm avè m, enke se youn ki te moutre m ka madan pastè a, men e fò w fè anpil pridan tande, paske ti mesye sa yo sou moun anpil anpil. Non, pa okipe w. Oh, pwoblèm sa tou mwen m pa yon tankou yon moun ki yon ti jan sou moun, ki antre sou moun konsa vit vit depi m wè w m kouri sou moun. Non, m pa moun pou sa. Menm sa tou m pa yon moun tankou ki ap pede tankou ap griyen dan avèk moun. Jan gason sa yo, yo sou moun anpil, m pa renmen moun konsa. Se kiyès? Frè Gilson wi pastè. Oh frè Gilson. Wi. Oh pase non frè Gilson. Ah ok pastè. Bondye beni w pastè. Amen frè Gilson kijan w ye? Ebyen nou anfòm wi pastè. E fanmi an? Fanmi an anfòm gras a Dye. E madanm ou li byen? Wi li byen wi. Bon pastè wap fè kèk kout lekti wi la. Wi frè Gilson ou konnen fòk nou toujou ap li. Kout priyè ke wa fè pou nou. Dakò pastè? Konnen. Se byen enpòtan. Bon, se enpòtan pastè, paske de tanzantan leve, fòk ou toujou li Bib la vrèman. Bon, alò pastè, mwen te vrèman bezwen w, m pa konnen si m vrèman deranje w, byen ke m jwenn ou nan yon bib, w ap fè kèk kout lekti. Alò, se yon bagay m te vle esplike w, m pa konnen si sa ap deranje w. Non, ou p ap deranje m, frè Jelson, ou konnen se pou ou m ye, se pastè w mwen ye, si w gen yon pwoblèm, se mwen menm pou w chèche. Bon, oke pastè, sa ke mwen te vle esplike w la, ou konnen pa rapò pandan mesye a, ni mwen menm, ni madanm mwen, bagay yo pa bon pou nou ditou. Sa di w konnen, se ansanm avè w mwen ye. Se ou menm ki sipòte m pa rapò jan nou ap fonksyone legliz la. Sa di m pa ka kite w pou m al yon lòt kote san ke mwen pa di w sa pastè. E mwen genyen pou m sòti, m ap kite isi a, paske mwen gen yon frè m ki Sendomeng, e m kwè misye ap travay avèk yon pastè ki se pastè Jacky. E misye mizisyen anndan legliz la. Pa rapò jan m wè bagay yo pa bon pou mwen, m gen pou mwen al jwenn misye, paske li rele m, li di m si tout fwa bagay yo pa bon pou li, donk, si tout fwa bagay yo pa bon pou mwen, donk mwen mèt al jwenn li, l ap rezève yon plas pou mwen kanmenm pou m travay. Sa di se pastè m ou ye, se ou k konn sipòte m, pou le moman si w pa ka sipòte m pastè, m oblije gaye kò m paske si bagay yo te bon pou ou, mwen menm ou t ap sipòte m. Mwen gen pou m al jwenn misye antan Sendomeng ansanm avèk madanm mwen. Alò, se sa mwen te vin di w isi a jodi an. M pa t vle sòti san ke mwen pa esplike w anyen. Bon, frè Jason, m ap bezwen pou w ban m non frè w la, w ap ban m non pastè a, pou m ka fè yon kat rekòmandasyon pou ou, pou yo ka byen resevwa w kote w prale a. Bon, pastè, frè m nan rele May, pastè a se pastè Jacques. Menm jan m te di w, Mike li menm ki se gran frè m nan, li se mizisyen nan legliz pastè Jacques la. Dakò pastè? Kay mwen pastè w di ryen oh moun sa bon moun wi ye m gen m pa tèlman tankou e gen konvèsasyon ansanm avèw men m rete nan zòn nan lontan men m wè moun sa yo pou jan yo akeyi moun moun legliz la yon seri de bon moun wi wap byen viv cheri epi w konnen gen moun tankou pa gen moun konnen pa egzanp tankou aprè yon tan premye jou w antre lakay yo yo baw bon jan epi lè fini yo baw move jan. M pa konn si ya chanje kòm nou se lòm ou konnen. Wi men moun sa yo pa konsa non. Men ou konnen m wè li pran ka m vrèman. Pase pou ki rezon lè m rive a l akeyi m trè byen. Men m pa konnen apre sa. Ou konnen premyè jou moun nan toujou pran ka w byen. Men apre sa m pa konn si y ap chanje. Pase ou konnen e konsa bagay la toujou ye. Men m lage tout konfyans mwen nan men Bondye. Ahh ok ok. Apre sa kòman w rele? Ou pa bay non legliz la. M pa chonje non. Ah non pa m se mama zizi. E ou menm an palan de sa m bliye mande w non wi. Amen. Ok, frè Jason, nou ret la. Ebyen, dakò pastè, mèsi anpil, e ke nou pa rete nou, nou ale la. Ah, ok. Apre sa, ou menm, kòman ou rele? Non pa m se Neftali. Ah, men, ou konnen n a rewè ankò? Wi, n ap wè ankò. M te kontan pale avè w. Mwen menm tou. Pase bòn jounen. Ou menm, babay. Ok, frè Jason, nou ret la. Ebyen dakò pastè mèsi anpil ke m pap rete non m prale wi la menm jan m te di w pa mwayen de kominikasyon m espere ke n ap pale kanmenm. Ok pas m ale. Bon m pa gen pwoblèm frè Jason m ap rele nou ou a rele m tou pou n konnen kòman bagay yo ye. Ok pastè. Wi. Mèsi. Ok. Si m te konn jwe gita la mesye, kote m chita la e depale m ta fè gita sa depale. Dayè avantaj m genyen, Dodo pa menm konn si m deplase ak gita la. Kote m chita la anva, antouka banm mesye wè si m pa fè yon ti kout kòd kanmenm paske nèg yo konn jwe mwen m pa konn jwe men. Mwen pa konsa, m konn wè nèg yo ap fè konsa, konsa, se de men pwoblèm nan wi. Fò w fè l konsa, fò w fè l konsa. Ah, m ap voye l konsa pou mesye. E demwazèl, vin pale w. Mwen menm? Wi. Bonswa. Di nou. Bonswa. Waw, kòman w bèl timoun. E vre. Eskize mwen, ou ka fè yon ti chita la? Ay non, mwen te senpleman w te rele m, m te just vin kote w menm, m te konnen kisa w te. Waw, ou konnen si w te fè yon ti chita li t ap fè m byen anpil paske m gen anpil bagay m ta anvi di w. M vrèman prese wi. Ah, silvouplè, fè sa pou mwen. Jis M pa yon move moun, fè m plezi. Anfèt, w ap eskize m. Si w konnen nou chita la, a pa sou anyen. Ou konnen m te pale avèk pastè a sou konsènan de afè vwayaj lan, pou m t ale jwenn frè m nan Sendomeng. Bon, si ou konnen, e avantyè m te al pale avèk pastè a, konsènan de afè vwayaj lan. Anplis, pastè a te vin ban mwen yon lèt rekòmandasyon pou m te ale jwenn pastè Jacques. Kounye a, sa m pral fè la, se avèk frè m nan, m te an kontak, m pral rele l kounye a la pou m konnen kòman afè vwayaj la ap ye. W ap eskize mwen di fè ke m deranje w sou wout ou. Anfèt, ou konnen w se yon bèl timoun, m vrèman apresye w. E avan tou, se bò isi a ou abite? Madan pastè a m rete wi, e ou menm? Oh vrèman, se madan pastè? Ok. Anfèt, sa pap deranje w si toutfwa m ta konnen non w? Non pa m se Mama Zizi, e ou menm? Ah, Mama Zizi, non pa m se MC Dezòd. Ah, ok, ok. Lè m wè w ap pase, sa vrèman enterese m pou m te wè w. Mwen t ap di bagay mwen vle di w. M panse w pa pran ti tan bò kote m pou m esplike w. Apre sa, ou se mizisyen pase m wè w gon bèl gita. Ah! E pou byen di w mwen m k ap pale ansanm avè w la, m pa. M pa fin yon atis non, men nan lekòl m soti. Lekòl mizik. Ok, ok, sa bon. Ok. E ou menm, kisa w antreprann nan vi an? Bon, mwen, m ap aprann enfimyè. E lè fini, m vrèman prese, m ta renmen eseye pou w di m sa. W ap di m nan pou m ka ale, paske w konnen e o ka madan pastè m rete, li vrèman yon moun ki jalou. Fò w fè pridan, ou konprann. Ok. Amen. Wi kounya la map tou rele e frèm nan la. Bondye beni w frè Wilkinson. Frè Mike kòman ou ye? Alo? Trè byen frè pam. Trè byen frè pam apre sa kòman madanm nan ye? Li anfòm wi okontrè li bò kote m nan la. Anben tout bagay anfòm, okontrè mwen te rele w pou m konnen kòman afè vwayaj la ye paske pastè a te ban mwen yon lèt rekòmandasyon e planifye ba yo anplis. Kounye a m te jis rele w pou m konnen kòman sa ap ye. Ebyen frè m pap gen pwoblèm bon alò on fwa ke ou gen retwouve lèt rekòmandasyon an si ou prè pou vini pa gen pwoblèm pou nou wè pou nou resevwa w alò pral pale a pastè Jacky. Ebyen ok ou mèt pale a pastè Jacky madanm mwen tou la e madanm mwen vrèman enterese de sa. Ebyen pa gen pwoblèm ankò men ke tout bagay te gentan fin prepare alò wap Ya tout ya tout bagay mwen prè. Ebyen dakò mèsi frè. Ebyen dakò mèsi. Ok. Wi, kounya cheri se konfime. M rele frè a la, li dakò, li asepte de tout bagay. Dakò, n ap tann jou a ok pou nou ka vwayaje. Kèt mesye fanm nan vin isit vre menn waw ah se kounya pral fè jènjan menn afè pa egzanp mwen patnè yo bay pou Fedson nan gon ouvè l pral ouvè menn e paske nèg yo genlè wè m pa gen moun ansanm avèk mwen menm afè bay ti dam sa wè sa Fedson fè yo map fèl peye yo menm ah lè fanm nan vin isit la map pran legliz la map pote l sou do nou map konn misye jènjan afè kesyon misye pral pran kòmsi gen madanm bagay sa yo tout bagay sa yo map jere yo e mwen k pral jere tout bagay. M ale, m di bye. Alò frè Fredson m vrèman kontan e m felisite w tou paske m wè w pa lage non. Depi lè w te fin mennen demwazèl la ban mwen la e m panse avè w anpil paske m wè demwazèl la ankourajan, li trè saj e li vrèman entèlijan. Paske gen jèn gason yo ka vin pran moun nan nan lari a, pran yo gaspiye l, yo kouche l, yo lage l tout lòt kote. E pa tout moun anndan legliz ki bon moun tankou ki jwenn yon jèn fi li ka itilize l avan li ba li èd li. Men ou menm, m wè ke ou pa itilize l, ou pote l ban mwen, e pi gran jès ou te ka fè e Bondye ap beni w pou sa. Ou konprann sa m di w la? Wi, madan pas. Se sa ki travay. Paske w konnen. Mesi, gita vann. M gen kòb nan men m. Jan m razè la mesye. Ban m 3 litre kòk la. Eh papa! Frè gita vann! Oh! Pow! Sak pase m wè gita vann? Gita vann men? Sa ki pwoblèm ki gen la? Yo, sa ki pwoblèm ki gen la menn? Pwoblèm nan kisa gen pwoblèm nan? Yo, si telefòn mwen pa pèdi baz, m rele w m moutre w sa k genyen an wi. Sa k gen la? Yo, m pa kwaze avèk Mike menn, avèk yon lòt patnè menn, yo kenbe m yo bat mwen yo pran gita nan men m. A misye ap vin ban m pawòl mesye. Woy pawòl m ap ba ou. Bon, m kwaze yon ti dam anlè a la ak gita ap sot nan men m. M pa konnen, m pa konn bagay ti dam w ap pale a non, sèlman nèg yo kwaze avè m yo bat mwen menn, yo pran gita menn. Yo, pa vin fè m kontan la menn, pa vin fè m fache la non papa menn. M fè w fache? Bon, ou bagay e pa pou nou de l te ye? Yo ban m kòb gita papa. Ki bagay gita w ap pale la menn? Yo, ban m kòb gita. Yo, fè sa w tande menn. Fè sa w tande menn. Bon. Ebyen, bon, bon, tout kisa? Sa pou m fè pou ou? Ok, w ap jwenn avè m tou wi. W ap jwenn avè m tou wi. Shit man, wè sa misye fè man, wè zanmi man. Wè bagay zanmi sa, wè gita sa. Gita sa pou fè m bandi. Pase m fin pran gita a misye, misye vann gita, li di m e lòt nèg ki pran gita nan men l. Bon, m pral fòme yon baz pou misye menm. Shit mesye, gad sa k rive m la mesye. Pou wè, m bay mawozo nèt m fè la wi. M bay tifi a gita, m pa pran nimewo telefòn li, m pa konn kote m ap jwenn li, pandansetan, men kounye a zanmi m nan vini pou l goumen avè m, e l fè m pwomès. Kounye a la, sa pou m gen pou m fè la? Kote misye di m kon l ap jwenn avè m nan la, m ap degaje m, met grenn nan mouda m. M ap tou bandi, sa depi misye kwaze avè m mwen menm, li fè m yon bagay ki mal, fò m ka revanje. Ok, m konn kiyès m ap tcheke wi. M ap tcheke nèg mwen an, patnè m nan, pou misye vini avèk 2 zam. Nou tou bandi, nou tou bandi yon fwa l ye. Bon kounye a e kou m pral fè nèt, wè kote m fin bon la. Kounye a la m p ap bay fè kado gita non, m ap vann gita lè m pran gita. Bon mwen m ale mwen menm. Wi madan pas, se sa ki travay mwen. Paske m pa al nan legliz pou m al blofe pitit moun. E m pa al nan legliz pou m al fè de twa zak malonnèt. M ka jwenn moun nan nan wout kounya, m fè yon aksyon sou li, apre sa, se mwen k al peye sa. Paske yo di w, si w nan Kris la, w sipoze se yon nouvèl kreyati, yo pa ka menm jan ap tan pase yo fè w bliye tout bagay sa yo. M jwenn li nan wout la, m just m pote l ba ou, se ou menm ki manman nou legliz la, m pa ka pran l pou m al lakay mwen m al itilize l paske sa pa bon, Bondye pa mande sa yo. M pote l ba ou, kounya la, ou sèvi ansanm avè l. Kounya la, apre sa li menm, si jan l ye l ap sèvi ansanm avè w la, ou renmen l, w ap toujou ret ansanm avè l, si w pa renmen l tou. Li menm ki konnen. Amèn. Bon, frè Fedson. Bon, frè Fedson, alò, m pa ka di l ap rete toutan, paske konnen lòm chanje a chak tan, a chak lè. Men m pa wè l sanble avèk yon move moun ki ta di l p ap rete. Alò li la avè m, si toutfwa kenpòt lè li ta chwazi di m bon, li p ap rete, swa l pral nan travay oubyen l pral rete yon lòt kote, m pa ka fòse l. Antouka, m ap pase l si l ta anvi di yon bagay. Wè, bon, madan Pas, mwen menm m se yon moun m vrèman respekte moun. M panse si m te kwè nan banalite, lè m te wè mesye a m t ap di l mennen m lakay li oubyen m te ka al kenenpòt kay kè l. Ou wè se lakay ou m chwazi rive. Paske pou ki rezon mwen menm m ta renmen priye Bondye, m ap priye Bondye m ta renmen pou ede m tou. Pou jis pou Bondye ban m pou avanse m pi devan. Paske pou ki rezon m pa kwè nan banalite, m se yon moun ki vrèman respekte moun. Se poutèt sa fè m chwazi vin lakay ou. Paske pa panse ke m pral di konsa, an, pou dèske w te Wè, rete de eskize m, twa wi, m koupe pawòl ou a. Epi m tande gon moun nan baryè a deyò a. Non, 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 non. Chita. Se gason k pou al gade sa k gen. Paske ou konn kijan.